Bòs Ben, frè pa nou, Bondye beni w. Santi vwa a gra paske bebe a fèt epi l gon mwa. Ayayay. E l ap respire, nou beni non. Nou salye tout pitit Bondye yo, nou salye coach Noudia. Nou salye pastè Enel, nou kapab di se pa papa ministè a non, e gran papa l. Salye coach, nou salye pastè Giraud. Sa bon wi. Gran papa wi. Pastè Enel pa di anyen. Gran papa, nou salye li e nou salye tout nouvo manm yo nan ministry a. Nou kontan aswè a avèk yon vyolans pou nou ansanm, malgre difikilte, obstak ke nou konnen an Repiblik Dominikèn k ap travèse, nou menm ki branche. Men Bondye fè gras, nou kapab pase yon bon moman dan lapriyè, paske se tan de lapriyè, se tan de lafwa, e se tan kote ke nou pa dwe twouble nou de sa k ap pase yo, paske Bondye pa t pwomèt nou yon lavi fasil, men se yon lavi posib. Akoz ke lavi a posib, n ap fè Bondye konfyans e nou pwofite okazyon an pou nou kapab swete kouraj a tout la nasyon ayisyèn k ap travèse yon moman difisil, kit andeyò peyi a, kit anndan peyi a. N ap fè nou konnen ke fòs mal la p ap renye pou toutan, fòk Bondye di yon mo. Nou ankouraje w, nou menm k ap sèvi Bondye, sèvi Bondye byen, paske tout moun p ap konvèti nan nasyon an, tout moun p ap aksèpte Kris nan nasyon an, men Bondye ap tann moun ki aksèpte Kris yo viv tankou moun ki gen Kris tout bon pou l chanje nasyon an. Se sa ke Bondye ap tann, e se sa k fè nou mete tèt nou ansanm, malgre nou gen anpil jou nou pa avèk nou nan ministry Bòs Ben nan, men se nou pa prezan an chè, men nou la an espri, paske nou gen ministè a nan kè nou pou nou priye. E nou toujou dèfwa pase yon ti koudèy sou Facebook la. E nou wè travay la ap grandi, bebe a la, l ap pran ti lèt li, e l ap voye pye, l ap bay ti rèl. Gran papa toujou la, papa yo toujou la, manman yo menm la, m byen kontan, manman yo akouche, se bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. La glwa de Dye ap avanse. Chak jou nou mande Bondye plis sajès, plis fòs pou frè nou Bòs Ben. E nou kwè ke trè byento k ap gen pou òdone. E n ap tann, nou pa ka tann òdinasyon an, e pou travay la kontinye. Paske tout sa Bondye vle, l ap fè li. E nou bezwen pasyans, nou bezwen tann, e Bondye li menm l ap aji. Nou salye nou, e nou kontan pou nou kapab avèk nou aswè a. Nou se moun beni, nan nenpòt sa ke n ap travèse, Bondye p ap janm lage nou. E vèsè di jou ke nou te genyen, nou te genyen li se nan Matye 6, 22 ki di, L'œil est la lampe du corps. Si ton œil est en bon état, tout ton corps sera éclairé. E n ap pwofite pou nou imite Pastè Giraud, Coach New Dia, get ready, get ready, Coach New Dia, si ou nan pozisyon, si ou nan pozisyon, kapab. Ou kapab li pou nou a la glwa de Dye. Amen. Amen. Verse of the day. Matthew 6, verse 22. The eye of the lamp of the body. The eye is the lamp of the body. If your eyes are healthy, your whole body will be full of light. Amen. Amen. Glory to God. Bondye beni nou. Lè zye nou se sa pawòl la di nan vèsyon kreyòl la. Je nou se tankou yon lanp li ye pou kò nou. Si je nou an bòn eta, tout kò nou va nan limyè. Sètadi, vizyon ke nou genyen nan ministè a, se yon vizyon pou klere lemond. Nou pa gen yon vizyon pou yon pati, men nou reprezante wayòm nan. E pou wayòm nan eklere, nou bezwen de vizyon, nou bezwen kapab genyen de vizyonè, nou bezwen gen de zòm vizyonè, de fanm vizyonè pou travay la kapab avanse. Se sa k fè nan Matye chapitre 6, Jezi t ap bay yon package nan Matye chapitre 6 la, se yon package kòman pou nou bay, kòman pou nou sèvi Bondye, kòman pou nou pa enkyete nou, kòman pou nou pa bay tèt nou pwoblèm, e kòman pou nou pa sèvi de mèt alafwa, kòman kote kè nou ye, se la richès nou ye. Sètadi li t ap bay yon package kòman pou nou sèvi Bondye. Epi lè l rive nan vèsè 22 a, li presize, li di zye nou se tankou yon lanp pou kò nou. kò nou, si je nou an bòn eta, enbyen tout kò nou ap nan limyè. Men si je nou an movèz eta, enbyen tout kò nou ap nan fènwa. Sètadi fason ke n ap gade sa ke nou genyen kòm ideyoloji, ki kote ke nou vle ale, se sa k ap fè nou fè enpak, se sa k ap fè teritwa nou elaji, se sa k fè a chak fwa nou pral fè yon bagay, nou bezwen gen de direksyon. Konn wè w ap kouri sou wout la, pandan ke w ap kouri sou wout la, fò ou gentan a kèlke mèt, a kèlke mèt fò w gentan ap li ki bò w pral vire, èske w pral vire adwat, èske w pral vire agoch, ki bò w pral fè. Se pa lè w rive pou w pantan. M pa konn si w konn konprann sa, lè ke nou menm n ap kondwi, wout yo dèfwa gen wout ki li anlè, gen wout ki li adwat, gen, sètadi depi avan ke w rive, ou deja konnen kisa ke ou pral fè. Enben pou sa fèt, fòk zye w li an bòn eta. Men si zye w pa an bòn eta, w kapab, bagay la kapab devan w lan, richès la kapab devan w lan, opòtinite a kapab devan w lan, men w pa wè l. Gon vèsyon yo konn di an Ayiti, je pete klere. Sètadi je a pete men l ap klere. Enben gen anpil moun ki pa benefisye de opòtinite. Yo pa wè, yo pa wè, yo pa konprann. Yo pa wè, yo pa wè. Yo avanse bòs Ben. Yes. Non, non, ale, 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 kontinye. Ya, yo rele moun sa yo je pete klere. E dans le monde spirituel, sa ke w ap gade, se sa ki fè enpak sou ou menm. Dans le monde spirituel, sa w fikse, se sa k fè pou sanntifye, se pa priye w priye pou sanntifye, ou kite rega w fikse sou Jezi. Se sa k fè li di, eye an, kite zye w fikse sou Jezi. Enben, kon lè w gen zye w fikse sou Jezi, enben, kò w pral eklere, kò w pral nan bon eta, ministè a pral an bon eta, fami lan pral an bon eta, sosyete a pral an bon eta, paske se zye w, se vizyon ke w genyen an k ap di, waw, mwen pa dwe fonksyone konsa, mwen wè kòman moun ap fonksyone, mwen wè kòman fanmi ap fonksyone, mwen wè moun ki nan limyè kòman yo mache, mwen menm mwen pa ka mache konsa. Paske si w pwòp, zye w ap fè w konnen w pwòp, si w sal, zye w ap fè w konnen ke w sal. Sètadi, se sa k fè l di, si je nou, ki se yon lanp, nan bon eta, tout kò nou ap an bon eta. Men si zye nou an movèz eta, enbyen, tout kò nou ap an movèz eta. Se sa k fè gen moun k ap mache, yo avèg espirityèlman. Yon moun ki avèg espirityèlman, li p ap pè pou l pran yon animal pou l marye ansanm avèk li paske l pa wè. Li pa wè paske li pa wè. Yon moun ki avèg espirityèlman, tout sa ki pa gen sans, tout sa Bondye rele mal, pou li menm se byen li paske li nan fènwa, zye l nan fènwa e sa rann tout kò l nan fènwa. Yon moun k ap mete dwòg nan kò l, yon moun k ap fè tout sa, se paske zye l ki te la pou klere kò li, enbyen zye a nan fènwa, enbyen tout kò a nan fènwa. Se sa k fè, byeneme frè m avèk sè m, li enpòtan pou nou mande Bondye ouvè zye espirityèl nou. Jan m t ap di moun yo yèswa nan vèy de nwi an, lè ke zye espirityèl ou ouvè, ou gentan wè fiti w, e akoz ke w gentan wè fiti w, ou pa ka viv nenpòt kòman, ou pa ka pale nenpòt kòman. Dèfwa menm lè w deyò a, Bondye gentan moutre w fiti w. Kònèy te deyò a, Bondye te gentan ouvè zye l pou l te kapab moutre l fiti l, e sa te fè Kònèy te viv byen malgre l pòte kò konnen vrè Bondye a, malgre l pòte kò fè konfesyon an, men zye l te gentan an bon eta, e akoz zye l an bon eta, l t ap fè de bagay ekstraòdinè, e lè Bondye vizite l pou l di, m tande priyè w, mwen wè ou gen krent pou mwen, men yon sèl bagay, w ap voye rele apotre Pyè k ap kanalize w, k ap pale w de Bondye sa ke w ta vle sèvi a. Zye l te an bon eta, e akoz lè zye w an bon eta, tout kò w ap an bon eta. Tout kò w ap klere, e limyè ki reprezante laglwa, limyè reprezante lasante, limyè reprezante larichès, limyè reprezante lapè, limyè reprezante lajwa. Lè ke w ap mache dan limyè, ou pa nan tenèb, ebyen lavi w ap briye. Se sa k fè nou bezwen dèzòm, dè fanm pou zye nou an bon eta, pou zye espirityèl nou an bon eta, menm lè w nan eprèv, depi zye w an bon eta, w ap konnen se pase w ap pase nan eprèv la. Jozèf, nou pran egzanp sa a avèk ou, te, Bondye te gentan ouvè zye l sou fiti l, zye l te gentan an bon eta, l te gentan wè solèy la pral pwostène nan pye l, lalin nan pral desann nan pye l, etwal yo pral desann nan pye l, menm lè l ap pase moman difisil, menm lè l vin rive l kay madan Potifa, li di, Non! Zye m ouvè, zye m ouvè e m pa ka trennen kò m la. M pa ka trennen kò m la paske Bondye gentan montre m li prale lwen ansanm avèk mwen. Tout pakou sa yo m pase a se paske Bondye gentan montre ke li gon bagay ekstraòdinè ke l pral menm leve m sou tèt ou madan Potifa m pa ka vin desann la. Men lè zye w fème, lè zye w fème w ap pran yon pen pou yon founo. W ap pèdi yon founo pou yon pen. Sètadi, li enpòtan, byeneme frè m avèk sè m, jèn fi nou yo, jèn gason nou yo, madanm marye, mesye marye, pastè nou yo, pou zye nou ouvè. Lè zye nou ouvè, nou pa pè sa k ap rive demen paske nou konnen Bondye nou an, li avèk nou nan nenpòt sa ke n ap travèse. Lè zye nou ouvè, Kò nou pa pe branle paske nou konnen kò a se zye a ki pou ba li. Lè kò a ap bay egzijans, men lè zye a ki pou wè pou kò a, li di non m pa ka bay kò a sa paske mwen wè, mwen wè sa kò a ta bezwen an men fòk zye a li ou ouvè. E m deklare fòk nou gon zye espirityèl ki ouvè. Mwen deklare o non de Jezi tout moun k ap tande nou atravè ministry Boss Band, Ke zye w ouvè, ke zye w ouvè, ke zye espirityèl ou ouvè, ke zye espirityèl ou ouvè, pou sa k te konn ap domine w, sa k te fè w pa t rete nan konsekrasyon, nan kominyon avèk Bondye, ki te konn ap sal kò w, ki te konn ap siye kò w, apati de aswè a, nou deklare ke zye w ouvè, menm jan. Menm jan, menm jan, lè Jezi t ap pase, Batime te gen yon pwoblèm. Li pa t gen pwoblèm mande, li pa t bezwen lajan, men l te bezwen zye l ouvè. E lè Jezi prezante devan l, li pa t mande l lomòn. Jezi te di, Kisa w bezwen? M di, M ta renmen fè m wè. Mwen ta renmen fè w fè m wè. Paske depi zye w ouvè, ou ka tout bagay. Depi zye w ouvè, ou kapab ede moun. Depi zye w ouvè, ou kapab soutni moun. Depi zye w ouvè, ou p ap atè ankò san lè w ap ye. Paske zye w ap ouvè, kò w ap an bòn eta, w ap gen kapasite pou gen pou akeri de konesans, w ap gen kapasite pou viv byen. Se sa k fè, byeneme frè m avèk sè m, nou pa dwe kite zye nou fème. Ayez les yeux fixés sur Jésus. Poukisa? Paske se lè zye nou fikse sou Jezi n ap konnen bon bagay. Se sa k fè Pòl pral di nan Kolosyen chapitre 3, si vrèman nou mouri avèk Kris la, afeksyone nou avèk des choses d'en haut. Kòman w pral kapab fè afeksyone w avèk des choses d'en haut si zye w fème? Lè zye w fème, se bagay atè sèlman k ap ba w pwoblèm. Lè zye w fème, se bagay atè, bagay pasaje sèlman w wè. Ou p ap kapab wè monte nan dimansyon de la glwa. Menm jan m t ap di avèk nou nan mwa septanm nan, gen nivo Bondye prale ansanm avèk ministè a, li pral di nou monte pi wo. Paske gen moun ki p ap ka konprann kote Bondye sòti avèk Bosman kounye a la pou ministè a ap elaji konsa. Non, se paske gon dimansyon yo pa genyen. Gon zye ki fème ki bezwen ouvè. E lè zye yo ouvè, y ap konprann ke Bondye li toujou sòti de lòdinè pou l monte nan ekstraòdinè. Bondye pa fè aksepsyon de pèsòn pou l fè travay li. Men lè zye moun nan fème, pawòl li ap montre w zye l fème. Fason ke l ap reyaji, l ap montre w zye w fème. Se sa k fè m deklare nan non Jezi, se pou zye nou ouvè. E lè zye nou ouvè, kò nou ap sanntifye, e depi kò w sanntifye, ou pare pou resevwa mirak, ou pare pou resevwa benediksyon an, ou pare pou resevwa elevasyon an, ou pare pou resevwa gerizon an. Lè zye w ouvè, ou se yon moun ki pare. E se sa ke nou bezwen nan ministè a, des hommes, des femmes avèk zye ouvè, kote ke nou ap avanse pou nou di non, lè zye nou ouvè gen dwe gen linite, lè zye nou ouvè gen dwe gen espri de padon, lè zye nou ouvè dwe gen soumisyon, lè zye nou ouvè dwe gen tèt ansanm. E m deklare la ke zye w ouvè, ke zye w ouvè nan dizyèm mwa sa, ke zye w ouvè pou wè tout bagay ke Bondye fè pou ou, olye w plenyen pou konte byenfè Bondye. Lè zye w ouvè, ou p ap plenyen men w ap konte byenfè Bondye. Y ap lapide Etyèn, zye Etyèn ouvè dan laglwa, l ap kontanple laglwa. Lè zye w ouvè, lè zye w ouvè, soufrans yo, ou pa ba yo pa, paske w ap kontanple laglwa. Lè zye w ouvè, sa k ta pral fè w kriye a, se souri w ap souri, paske w konnen se pase w ap pase nan pwoblèm nan, se pase w ap pase nan difikilte a, paske Bondye gentan moutre w laglwa, Bondye gentan moutre w laglwa, Bondye gentan moutre w laglwa, Bondye gentan moutre w laglwa. Yes. Ke zye w ouvè. Se sa ke nou bezwen nan nasyon ayisyèn nan. Nou gen dè entelektyèl, nou gen dè zòm fòme ki vwayaje atravè lemonn men zye yo bouche. Zye yo bouche, yo viv nan fatra, yo viv nan koripsyon, yo viv nan tout salte, paske zye yo bouche. Nou bezwen dèzòm, dè fanm ke zye yo ouvè. E lè zye yo ouvè, sa yo te konn panse ki te pwòpte yo pral wè se nan salte ke yo ye. Paske gen moun k ap viv nan avèk zye yo fème, sa yo panse y ap fè byen, e se paske zye yo fème. Nou gon dal dirijan zye fème, e se sa k mennen peyi a kote l ye jounen jodi a. Nou gon dal pè de fami, mè de fami, zye fème, se sa k ban nou sosyete sa ke nou gen jodi a e ki trennen peyi a. E m deklare o non de Jezi, se pou Bondye ban nou dèzòm, on lòt jenerasyon avèk zye ouvè. E lè zye nou ouvè, n ap di wi, bon bagay sa yo k nan peyi deyò a, nou ka pwodui l lakay nou tou. Paske nou gen menm 5 sans lan menm jan avèk yo. Nou gen de men an menm jan avèk yo. Nou gen kapasite a menm jan avèk yo. E Bondye met on bagay nan nou menm kòm Ayisyen. Nou pale plizyè lang pase tout lòt nasyon. Bondye mete pa gen kote Ayisyen rive l pap viv. Bondye ban nou kapasite sa. Ebyen nou kapab devlope lakay nou. Men nou bezwen sèlman de dirijan, de zòm, de fanm avèk zye ouvè pou nasyon an chanje. E se pou sa n ap priye, paske nou konnen n ap travèse yon moman difisil. Men lè nou genyen de zòm, de fanm, yon lòt jenerasyon avèk zye ouvè, enben sa k te parèt enposib ap posib. Paske l di nan Ezayi 60, lè zye nou ouvè, les ténèbres p ap règneront toujours sur Haïti. Les ténèbres ne règneront pas toujours sur la nation haïtienne. Lè zye nou ouvè, n ap kontanple laglwa. Lè zye nou ouvè, tout lòt nasyon pral vin pote richès ban nou. Lè zye nou ouvè, tout lòt nasyon pral vin mete men pou ede nou devlope lakay nou. Nou kwè sa, paske Bondye ap ouvè zye nou nan ministè sa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pran swen nou. Mwen renmen nou anpil nan lanmou Kris la. Se te Apot Toby Joseph Chancelier depi la Repiblik Dominikèn. Shalom, shalom. Amen, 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 amen ankò. Amen twa fwa. Amen. Gloire à Dieu. Sèt fwa, sèt fwa, se pa twa fwa, sèt fwa. Pastè Ju. Apot Toby, nou kontan dèske ou t ap beni n. Wè lè w pa la, plas ou, vwa w, pa gen moun ki ka ranplase w. Gloire à Dieu. Pral kite w ak Pastè Ju.